Jimony Sylvain, Feu, ap prezante yon videyo tutoriel sou tout sa ou dwe konnen. Gwo nouvèl, peyi Etazini anonse ke pòt li louvri byen laj pou l resevwa imigran ikrenyen yo ki gen fanmi yo nan peyi Etazini e moun sa yo ap jwenn tps rapid. Nou tande bagay la? Pandansetan, gen anpil imigran ayisyen ki t ap tante antre Etazini, malerezman ki fèmen nan prizon, k ap dòmi sou siman frèt, sèlman yon plastik e y ap mal manje. Dapre yon deklarasyon ke m pral fè w tande kounye a la, gen nan imigran ayisyen sa yo ki fèmen nan prizon ki jwenn vè nan manje ke yo ba yo. Congresswoman Sheila Cherfilus, kèk eli ayisyano-ameriken ak kèk manm nan òganizasyon k ap defann dwa imigran yo te vizite migran yo nan eta Florid la apre yo te fin ekri administrasyon Biden nan sou fason y ap trete imigran ayisyen yo. When we went to the Broward Transitional Facility, we spoke to Lè nou t ale nan biwo tranzisyon ki nan Broward la, nou te pale ak diferan migran. Genyen ki sòti Ayiti, Sendomeng, Ikrèn, menm genyen ki sòti Larisi tou. Nou te jwenn menm pwoblèm yo, e yo te koyeran. Yo te di nou yo jwenn ravèt ak vè nan manje yo. Kondisyon sa yo pa ka fè nou byen. Pi gwo bagay nou te tande pale, se te konfizyon ki te genyen nan pwosesis imigrasyon yo. Yo te gentan depòte anpil Ayisyen paske yo aplike Tit 42 a. Anpil imigran sou depòtasyon. Yo vrèman sou depòtasyon. Men, yo ap tann toujou. Still waiting on that. Madam McCormick ap eksplike nou sa yon imigran te di l. One of them told me about what's going on in Haiti. Youn nan migran yo te rakonte m sa k ap pase Ayiti. Sa k fè li kite a, se paske prezidan an te asasine. Gen pwoblèm politik, bagay yo vrèman di. Li te kontinye pou di nan mwa pase yo, Premye Minis Ariel Henry te manke mouri tou. Yo pa santi yo byen pou rete lakay yo paske yo ka kidnape yo, yo ka touye yo. E nou wè sa k ap pase Ayiti yo, se menm bagay k ap pase nan lòt peyi ke yo akòde azil. E poutan, yo refize kominote ayisyen an azil pou menm sikonstans lan. These circumstances. Depi Madam McCormick antre nan Kongrè a, l ap batay pou imigran ayisyen yo. Since my arrival to Depi mwen te rive nan Kongrè a, mwen te mande administrasyon Biden nan pou anile Tit 42 a e poze sou depòtasyon ak vòl sou Ayiti yo. Malerezman, administrasyon an kontinye vyole lwa azil ameriken an e anvayi trete obligasyon an nan bloke e depòte moun k ap chèche azil yo kote yo pa an sekirite e lavi yo an danje. I further called the Mwen te mande administrasyon an pou envite fanmi yo pou aplike pou pwogram Libète pou Reyinifikasyon Fanmi Ayisyen yo. Mwen mande yo tou fè respekte dispozisyon lwa natiralizasyon imigrasyon an e bay libète imanitè pou sitwayen ayisyen yo ki sou fwontyè Etazini-Meksik lan. Tit 42 a se yon pwosesis diskriminatwa pou imigran ayisyen sèlman, selon Congresswoman Sheila Cherfilus McCormick. We stand here today as a united. Nou kanpe la, jodi a, kòm yon kominote ayisyen ini. Tout moun nan Kongrè a toujou ap mande m kisa dyaspora ayisyen an di. Nou la pou nou di ke Tit 42 a se yon pwosesis diskriminatwa ke yo aplike pou Ayisyen, men pa pou lòt imigran yo ki an danje. Li lè pou nou rekonpanse pratik diskriminatwa ki sot pase pou imigran ayisyen yo. E jodi a, pou viv chak Ameriken, chak imigran, nan chak peyi e sispann separe yo sou koulè po yo. Segregating it by black and brown. Councilwoman Mary Estime Irvin fè konnen Biden te mete ajenou nan Little Haiti pou di li pral ede kominote ayisyen an, poutan anyen pa janm fèt. I'm just so tired of addressing you with different congresspersons. Mwen menm ak diferan manm nan Kongrè a tèlman santi nou fatige nan plede adrese administrasyon w lan. Nan ane pase yo, nou te panse administrasyon ki te la a pa t bon pou imigran. E vin gen eleksyon, ou pran pouvwa a Mesye Biden. E nou vrèman desi. Mwen raple m yon 2 oktòb 2020, ou te vini nan Little Haiti, ou te mete ajenou, ou te di ou pral sipòte kominote ayisyen an. Men, ou pa janm fè anyen. Of especially the Haitian community, and he has not delivered. Marie Woodson di yo konprann, yo tande, e yo wè sa k ap pase, e y ap kontinye batay jiskaske pwosesis la fini. As a Haitian American, as a state representative for. Kòm yon Ayisyen Ameriken, kòm reprezantant Distrik 101 an, mwen pral kenbe li kout. E mwen pral rele l jan l ye a. Diskriminasyon se diskriminasyon. Nou gen zansèt nou yo ki te goumen pou anpil dwa. Kòman pou n kontinye ak diskriminasyon kont frè ak sè ayisyen m yo? Nou tout la jodi a pou fè lemonn konnen nou wè sa k ap pase a, nou tande sa k ap pase a, e nou konprann sa k ap pase a ap kontinye. Men nou p ap pran sa nan men nou. Nou ap mande fini ak pratik diskriminatwa sa a ke y ap fè sou frè ak sè nou yo. E nou konnen Etazini pi bon pase sa. Nou konnen ke Etazini pi bon pase sa. Nou pral kontinye mande jistis pou frè ak sè ayisyen nou yo. E nou p ap sispann jiskaske pwosesis sa fini. To stop until there's an end to this process. Tessa Petit, youn nan direktè egzekitif Kowalisyon Imigran nan Florid, FLIC, mande anile Tit 42 a. Stop the differentiation of. Sispann diferans ki baze sou koulè po yo. Sispann move tretman sou Ayisyen yo. Anile Tit 42 a. Title 42.